cheri, se pou afè souf ou. Wi, ou fè yon presyon. Enhen. Yon ti souf ou, ma chérie. E m ba w, w ap gentan konnen. De Chalboro la, manman. Nan tèt djaz la la, epi. Wi, kòkòt. E jan m di w la. An nou fè antre, an nou fè antre. Lontan w pa antre nan kay la. An nou fè antre non. M vin la, e kote m pase la, m bezwen ti bagay la, m pa gen anyen m sèvi la non. A vle di, e se pou kòb la w ap fè ti kapris sa, manman? M pa fè kapris, sa w konnen. M konnen sa pa pwoblèm pou mwen. Ah, fon ti kanpe cheri mwen, madanm mwen k prale wi. Ah, kanpe, kanpe. Wouch, manman! Antre non manman, ann antre, ann antre. Jezi matant aimé! Ey, an pasan, avan n antre, fò n fè yon ti pale wi menn. Ey, ban m di w, kòman dil ou a te pase? Mwen, m pa kache di w sa, tout bagay te byen mache mwen menm. Se tou nòmal pou tout bagay ta byen mache pou ou, e fanm ou ye. Pa t kesyon de fanm, ou konnen mwen menm se yon misyon e bagay serye mwen vle. Monchè, mwen jwenn avèk yon Kolonbyen. Ouff! Okontrè misye menm pwopoze m pou mwen renmen ansanm avè l. Kòman w ap fè m konsa? Lè m fè w konsa, vle di m fin pase dil la pou misye, misye peye m, plis li ban m ti kòb pa anba. M pa bezwen di w valiz mwen bèl anndan. Li ba w ti kòb pa anba, sa vle di se yon pou dil la sèlman? Pou dil la? Dayè se yon fanm je kale m ye, li panse l pral bwòch mwen epi m gentan vole. Sa w konnen gen, nèg a wè avèk gwòsè bounda w frè m. Nèg a wè nan bèlte w frè m. Ou oblije bay yon ti bagay sou li. Bon, anfèt se, bon, e nan sa menm m tou bon sou li, gade menm m gentan ale, li pa menm gentan jwenn yon vye kraze non. An palan, m pral ba l de pa m nan. Wi. Tout bagay byen pase vre. M kwaze ansanm avèk yon gwo vye mawozo. Men gwòsè vant nèg la frè m. Misye se yon kiben misye ye menn. Woy! Wa di paw! Ou pa bezwen di m anyen. Misye sòti pou l retire sou kòb la wi. Ou te nan rans avè l. E mwen k kale je m wi. Ou te nan rans. Mwen m dèyè dilè a se lanse m t ap fin pran dilè epi m ba l bagay dèyè. Nèg sa yo pa gen stil mafya menn. Nèg sa yo pa mafya menn. Gade moun menn w ap fè w ap pase dil kokayin avè yo menn. Yon pakèt bann vye mawozo menn. M sezi wi menn. Antouka mwen menm cheri depi w wè m sou yon dil e bagay serye ou pa sou bagay serye cheri m pran fason m pran lanmou m tire w dèyè. M pa vle sa. Antouka fò n antre wi fò n al gad Yo, kòman jè a ye. An palan de sa tou men n ap antre men e bon bagay tou wi, plede fè dil, plede fè dil, plede fè dil. Se pa sa k priyorite a tou non. Fè dil la se youn. Daprè sa, daprè enfòmasyon m pran la a, e tou e la pou m di l wi. Apa li prèske depite la wi. Apa mi voye bal. Apa mi voye zam. Bòs la gen bagay nan men la wi. Antouka, ban m di w bagay. Pandan w di m dil ou a pa t twò byen pase, bon, m pa kont ou men mwen menm, m panse ke nan moman la, m pa twò raz. W ap lage yon rezèv nan men m? E moun pa moun. Ok, lè n antre, dakò baz. Yeah. Mwen toujou kontan. M te gen randevou cheri. Pa gen cho non. Pridan. Yo, pa bliye rezèv mwen an non. Pa gen cho baz. Yeah. Manman! Lè kraze m, m gen lenpresyon bèl manman ou vin pi dous. M gen lè pito, gen lè pito chak jou on bal chak bò bouda w. Kòman w eksplike sa? Non, ban m di w cheri, pandan m wè w pran bal la ou vin pi dous. Sa vle di paske m oblije dous la, m oblije pran bal chak jou, lè m pran bal chak jou, kòman m ap fè la pou ou? On fason de pale cheri. Ah, m pa renmen sa non. Ah bebe, relax. Wi bèl manman. Lòt semèn la m fin depite cheri. Nèg kraze m ap fè bagay ti alonj, ti alonj bagay long sak nan tèt. Tèt semèn se les. Se les, se madan depite w pral ye. M konn sa. E bon m di w, an palan de sa, se jan sot ban m plezi la m pa ka pa jere w. Ban mwen, ban mwen vit, ban mwen vit. Sa gen la kòkò, ou gen yon prese konsa. Ale non, ale fè sa pi rapid. Ay. 5 manman. Bon m panse w t ap ban m plis non, m jis rezi. Ou pa bezwen kite w pou ti sa cheri. Sa e pa pou pa ay, e pou jou m pa twò. Ban m di w. M pral voye w kot Aliwonn la. M gon machandiz la. Ki nan men Aliwonn, ou konnen Aliwonn twò bagay m pa vle l pran lari. Pase se jwe sa m konte sou li. A e dènye grenn pyon m. Ou pral kot Aliwon. L ap ba w machandiz. Ou pral livre l pou mwen. W ap tande? 30 pousan pou madan Anpami lòt level, 20 pousan pou Aliwon, epi lòt 50 lan pou depite a. Konn sa m vle di w la? Epi wè nan 5 an pouvwa sa, bèl manman. 5 an pouvwa sa. 4 la epi gade pou m, pou pèp la. Epi se. M panse w mouri anndan, wi. Sa k pase? Ah, bagay la bon vre. Ah, bagay la bon vre. Ah, yo te di m li bon, li bon vre. Sa l ye la? Mezanmi, oh, gad ti figi malerèz la, mezanmi. Oh, gèt la, nou deplase la. Kòman sa? Ba. Gad jan jeran frekan. Yo fin avè w. Oh! Tèt misye pati, menn. Ou tande cheri? Mwen pa tande sa cheri, jodi an mwen dire ou pran plis tan vre wi. Ah kòkòt, sa se tout jou kòmsi m pa twò yo m jere w ki sa pa. Baby ban mwen sa ki te nan mwen talè a. Ah cheri m kòm di w se krak bagay kòmsi pou lestomak. Ann rete sou komès la cheri. Ban m di w, ou wè ti poud sa? M ap ba ou l. E jan m di w la, pral kot Aliwon. 30 pousan pou cheri. Ah, pa di w sa m pa avè w la. Sa vle di, e sèlman rete ba li la kwa m ap rete. Kot sa w pa ka al ban m, ou di w ap al fè livrezon. M pa ka al pwomennen l tou. Ti poud sa e 20 dola mwen yo vann li nan boutik la wi. M t ap vann li 25 dola, m t ap fè plis kòb wi. M ta pral pwomennen yo pou ou. Èske se avè w m ap pale? Ah, pa twò, ah, ah. Ou wè gon lè m ap paw, m fout ou yon bal. Li pa demerite l non, l soumoun twòp. Fout kòchi pye w anlè. Cheri nou pa gen pale anpil paske misye ap fè m bagay la. Al kot Aliwon. Ou tande? L ap ba w machandiz la epi apre sa, vin kote m epi gade. Anpami lòt level depite bonè bonè. Wi e janm di w la tande kòkòt. Enben ok pa gen pwoblèm map jere tout bagay. Ya. Konn bay yo deja. E jan wè m di w la wi. 30 pousan pou ou, 20 pou Aliwon epi 50 tan pou m jere. Pou m jere tèt mwen. Epi n ap fin fè. M gentan konnen nan 50 lan m ladan l. Nan 50 lan ankò bèl manman. Wi m pa ka pa ladan l m pa pran grenn kraze. Ah monchè. Kraze m. Men boule m ti manzè gen plezi. Bon, lè m fin bale, lè m fout li. M leve de pye l tankou moun ki pral kay Awe a. Kraze m. Men tonnè boule m, depi w chèf vre tonnè boule m ou ka kraze nenpòt moun wi. Awe ti manzè genlè panse tankou tout lè l pa t la m pa t kraze moun. Ala kaka. Tchous kouloumou tchous! Patwon? Bon, poko ou menm. Yo di m, bilan di m baryè nwa. Baryè sa, se yon sèl baryè m wè la. Gen lè m wè l wouj. Men nèg la avèk ekip ti gòd mwen fè. Salut konpa m nan, eskize m wi. Kòman sante a ye? Ou pa pran lanmen. Eskize m wi frè m nan. Se yon baryè nwa m ap chèche bò isit la. Yo di m konsa, gen yon moun ki rele Aliwon ki pa rete twò lwen baryè nwa a, men m wè sa se wouj li ye. Yo di m nan moun nan ye nan baryè nwa. Men yo di m Aliwon nan se yon bon kretyen. Ou pa konn Aliwon bò isit la? Bon, misye la, jòj a misye la. Bon. Nèg a wè m t m te Sendomeng. M te bò isit la, sa fè kenpòt dizan depi m te kite zòn nan. Lè m te bò isit la, se sèkèy m te konn fè ti mèb, se yon bòs chapant m te ye. Kounye a nèg a wè, m vin wè moun pa vle mouri Ayiti ankò, kounye a la, m ale Sendomeng. Kounye a nèg a wè, gen yon nèg ki vin moute, se depòte Ayisyen, depòte Ayisyen, kounye a la. Yo pran m, yo kilbite m nan peyi a. M rive depi lè m rive nèg yo wè m pa ka viv. M pa gen tout zouti an mwen se sèlman yo pran m yo voye m viv. M pa ka tounen. Ale nan kòman menm leta, leta pa itil mwen anyen, m ta mande l zouti li p ap itil mwen anyen. Kounye a la, m tande Aliwon nan se yon nèg ki konn fè zèv, yon bon kritye, son papa bon kè. Kounye a la mwen menm, ki vle di mwen m ap chèche Aliwon tout lasent jounen pou m wè si l te ka ede mwen pou demen si Dye vle m ta rekòmanse, pa di yo di moun mouri anpil kounye a la si m ap fè sèkèy. M ap ban manti, e premye fwa m tande non sa. Aliwon nan. M nan zòn nan bon moman m pa janm tande non sa. Ou pa konn Aliwon. Alò mwen genlè mèt tcheke pi douvan. Pi douvan kòmsi la, kòmsi ou pa gon endis. Yo di m se yon moun ki trè koni, ou pa gon endis menm. Non men sa m premye fwa m tande non an. Nèg la wè grangou k ap kwè. Dènye rad sa ou wè, ou wè se avè yo m te ye, se avè yo voye m tounen. M pa gen menm rad m pa ka met sou kò. Menm manje m pa ka manje, se nan lari m ape dòmi. Sa vle di la pi gason m, si w ta moutre m moun ki Aliwon nan, li ta lage w bay nan men l, li t ap itil mwen anpil, Bondye t ap beni w. Men, kòm ann Ayiti ou ye, pi gason mwen m jan m tande bay yo ye a, yo pa bay moun enfòmasyon fasil. A ka rive la ou vin ban mwen enfòmasyon, ou ka panse se toutè m ye, m pa toutè, nèg a, ou vye granmoun tankou m pa ka nan ap chèche moun pou m al mouri tou. Ki fò fout anraje konsa, hein? Fout ou al achte yon bagay ou la plede radote, oh yo di 5 èdtan, yo di, hein? Kon a ki poud ou di ou ta pral pran kòmsi, ou wè machandiz la k anndan, ou wè si w al foure zago ladan nan kokayin m anndan, w al pran l fè kaka, w ap wè m ap pete yon je w. Bon m te panse e lèt li ye, m te goute l wi. Men kaka, ah e sa k fè m wè kòmsi w rete la, tèt w ap, pa fout al nan bagay mwen ankò tande. Ah e li k te fè m hay konsa, m panse e byè a wi. Ay ap di, e, an palan de sa, tonnè boule m. Jiskouloumouchous, ti manzè ranpe. Ayayay! Li gon kote mwen l ap chape bounda l, m avanse l. Baton! Gon kote lè w ap, bon, ou renmen radote. Li di m o l wè m di vre ba l wè. Men, men, men djaz la. Men li. Ou te chofe l? M gen lenpresyon jan w wè cheval la sou, ye sou la, konsa m galope manzè. Se kitip, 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 kitip. Bon kote l di m pa kapab, m pa kapab. Mwen, e sa fè m wè l ap mache kwochi a la, de pye l ouvè. Li jwenn. Li jwenn. Men pa twò. Sa vle di, m ka toujou pran ti goute la. Leve la, leve la! M pa fout di w pa al nan bagay la kounye a. Nan kisa w pral pran ti goute a? Li gou wi patwon. Aka lè w fout varye nan kay la, m a wè w. Fò m retire machandiz la kote li a, kote l ap radote la. Al la li ka pran nan pran gou pran gou epi sa w tande a li on bon lè zam anndan li fout mwen bal nan krak. Wi. M pa gen anyen nèg a. Vire dèyè, vire dèyè mwen. Wi. Mwen nèg a, se yon granmoun m ye nèg a, mwen pa ka, m kote mwen m pa ka nan pote revòlvè. Ou pa kwè y ap fè m vire, sa se mwen menm. Sa pou m fè revòlvè a? Kote w ye nan zòn nan la? Bon m nèg m pa gen kote pou m dòmi. Pase mwen nèg la m vin nan zòn nan pase se la yo lage wè. Se la yo lage m e la m tonbe. Pa gen resous isi. Ou bezwen kòmsi bon m di w byen. Èske ou vle ret nan zòn nan ou bezwen bagay pou fonksyone, kay pou rete oubyen ou bezwen ti kòb pou al nan peyi? Èske se sa w bezwen? Bon. Yo di m bò isit, moun mouri kòmsi san malè. Pase mwen se chapat m te konn fè. Si tout fwa m ta ret bò isit la nèg la, m ka ret, m ta jwenn yon ti mwayen, m ta retounen nan fè tenten ankò, m pa gen danje. Monchè, m ap ede w. Wi. M ap ede w men m ap ba w yon ti mwayen pou w fè semèn nan. Men e tounen w ap tounen kote m. Eben, se ou ki rale wòl la kap se la m ka tonbe tou m pa konn. Non, m pa di sa non, men jan w ap kriye antanke yon granmoun, ou konprann sa m la, m pa di mwen ka li w non, men m wè w ap kriye antanke yon granmoun, ou konprann sa m di la non. Se tou nòmal tou, si m gen mwayen pou m ede w, fòk mwen ede w. Mèsi anpil. M gen papa tou, ou konprann? Wi. Fòk mwen ede w, men w ap tounen kote m. Ou konprann? Wi. E lè w ap jwenn mwen? M ap toujou wè nou la. Wi, si w pa jwenn mwen tou, nenpòt sòlda mwen jwenn, ap ka mennen w kote. Kenpòt sòlda? Mèsi anpil wi nèg la, sa kou sa li menm ou ba oh Bondye. Sa ou ba wè l. Pa bay moun al chanje l pou ou non, ay mwen w granmoun. Wi. Wi. Mwen nèg la wè moun tankou nou se nou ki ta dwe prezidan peyi a. Paske gade. Gade. Nèg la wè ou pa Bòs mwen, bòs mwen, bòs mwen. Ebyen ale di. Ah m poze m nan figi. Gade mwen nou gen bon kè. Mèsi anpil wi bòs mwen. E pa e ou k konn sa w fè pou mwen la. Nèg la wè aprè m pral chèche mwayen m achte ti rad. M pral chèche ti zouti la pou m retounen nan metye a. Mèsi anpil nèg la. Wa tounen kote m pou m ka jere bagay biznis lan pou ou. Wi. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, al degaje w. Ke Bondye beni w tande. Pa gen pwoblèm. Wi. Sa pa konpare pou Bondye beni fòk moun fè. Mwen m poze m. M tounen dan sou beton an la. Kòman sante a ye menm? E granmye, depi w wè mwen mèt konn tout bagay anfòm wi. Kounya m pral remèt kou. Sot nan pale anba m talè a la wi. E li ki voye m kote w wi. E men, sa e machandiz la. Ok. M ap voye tout adrès pou ou pa telefòn. Ou konnen gen bagay ki pa ka pale. Ou konprann sa m di la? Bon bagay. M ap fè l. Jere tout bagay epi jwenn an fanmi. Ebyen ok. Tande? Ale pridan wi. Oh, ou konn sa deja. Sa k te rive a pa p rive ankò non. Wè sa gen zam nan men. Ok. Gason ret gason nèg. Si w gen grenn nan mouda w, ann depoze zam. Pou n pran lamen. Pa fè lach. Lach pou ou.